Bonswa, bonswa, se avoka Rolandi Joseph Aldorf. Epi lòtrejou, yon moun te mande m ki diferans ki gen avèk ICE check-in epi si ke ou genyen court. Well, m ap pale de sa pou tout moun ka konnen byen. Court avèk ICE check-in se de bagay ki vrèman, vrèman diferans. Court, lè ke ou gen court, sa vle di ou nan pwosès de depòtasyon. So, file ou devan yon jij. Apwentman court pi formal, fòmal ke si ke ou gen ICE check-in. Lè m di pi formal, sa vle di lè ke ou genyen apwentman court, fòk ke ou byen abiye devan jij la. Epi sa se yon lòt diferans. Nan apwentman court, w ap genyen yon jij. Yon jij ki pou deside èske ou antre andedan Ozetazini legally, ou byen antre, ou èske ou gen yon defans pou ke ou ka rete andedan Ozetazini. Se sa jij la ap deside. Epi nan court, m ta reyèlman rekòmande ou genyen yon avoka avèk ou, paske se pa sèlman pale istwa ant ou menm avèk jij la, men gen lwa, gen defans, gen agiman ki pou fèt, e se yon avoka ki nan peyi a, ki konn lwa, ki ka defann ou. So, li reyèlman enpòtan si ke ou nan court pou ke ou genyen yon avoka. Court reyèlman, reyèlman strict. Si ke ou gen apwentman epi ou pa ale nan apwentman, epi gen defwa li mèt ou ale, men ou ale an reta, yo gentan rele non w, jij la ap mete yon òd de depòtasyon sou non w touswit. Fòk ke ou toujou prezans nan apwentman court ou, li mèt ke ou gen avoka, avoka pa ka ale san ou menm. Si ke ou gen timoun piti, timoun piti yo pa bezwen ale, men ou menm granmoun nan, fòk ke ou toujou la. Ankò yon fwa, si ke ou pa la, w ap jwenn yon òd de depòtasyon menm jou a. ICE check-in, sa li lès, mwens fòmal, sa vle di ou pa bezwen abiye pou ale, ou ka mete mayo avèk jean ou san pwoblèm. ICE check-in, pa gen jij nan ICE check-in. Lè ke w al nan ICE check-in, ou pa al nan court, w al nan ofis de ICE, a field office, epi w ap wè yon ofisye, yon ofisye de imigrasyon. Djòb ofisye sa, se pou yo fè si ke kondisyon ke yo te ba w la, lè ke yo te kite w antre Ozetazini, lè ke yo te parole ou menm andedan Ozetazini, ke yo toujou ap swiv kondisyon sa. So, lè ke w al nan apwentman ICE, y ap sèlman verifye enfòmasyon, fè si ke ou rete nan menm adrès la, fè si ki kote ou travay, si status ou chanje, y ap chanje status ou sou konpitè a, sa vle di si ou pa t gen TPS, kounye a ou gen TPS, y ap fè chanjman sa. ICE check-in nan, sa se yon jan pou ke yo ka kontwole kote ou menm ou ye andedan Ozetazini. Pou ICE check-in, ou pa bezwen ale avèk avoka, men si ke ou ka ale avèk avoka, wi, ale avèk avoka. Men konvèsasyon lè ke w al nan ICE check-in nan, se pa avèk avoka, avèk ofisye a, l ap avèk ofisye a ak ou menm, paske se ou menm ke ofisye a ap jwenn nouvo enfòmasyon, pou egzanp, adrès ou ankò. Si ke ou pa ale nan ICE check-in ou, yo ka arete w, yo mete yon warrant dèyè w pou polis ap chache w, oswa yo, si yo jwenn ou, yo ka detain ou, sa vle di kenbe w nan prizon, nan kòm, men ICE ofisye pa ka ba w yon òd de depòtasyon. M kwè jan m esplike l la, ou ka konprann yo, se de bagay ki diferan. Epi apwentman check-in, ou ka gen apwentman sa yo chak mwa, chak 3 mwa, chak 6 mwa, depan ofisye pa w. Epi lè w gen court, li pa menm jan. You know, jij la ba w yon jou, lè ke w fini avèk jou sa, ou ka jwenn yon jou ki reyèlman lwen ou pre. Se pa yon bagay ke ou gen nan sistèm ki chak mwa, chak mwa, tankou ICE check-in. Ok, so m swete ke m esplike diferans yo byen, se de bagay ki reyèlman, reyèlman diferan. Men avan ke m kite w ale, m vle fè nou konnen, nan moman ke n ap viv kounye a, m konnen ke m fèk di w ke si ke w gen apwentman ICE check-in, ou pa bezwen yon avoka, men nan moman sa, paske administrasyon Trump la, m ap reyèlman, reyèlman rekòmande, si ke ou ka genyen avoka w, ale avèk yon avoka. Sitou pou moun ki gen mwens ke 2 zan andedan Ozetazini, paske si ke ou gen mwens ke 2 zan andedan Ozetazini, ou ka ale nan check-in, epi lapoula yo ka tou kenbe w pou yo depòte w. Paske sa yo rele expedited removal. Chonje m te pale deja sou de expedited removal, sa vle di yon moun ki andedan Ozetazini mwens ke 2 zan, yo ka arete e depòte moun sa san ke moun sa pase devan jij. So, li se yon pwosès ki reyèlman, reyèlman vit. Epi Trump ap sèvi avèk pwosès sa pou ke li ka depòte plis moun pli vit. So, ankò yon fwa, si ke ou andedan Ozetazini epi ou gen mwens ke 2 zan, ou gen ICE check-in, silvouplè, ale avèk yon avoka. Si ke ou pa ka ale avèk yon avoka, at least chwazi yon avoka, bay madanm ou, fanmi ou, zanmi ou enfòmasyon de avoka sa, epi fè yo konnen, hey, m pwale nan ICE check-in, si ke ou pa tande m jodi a, oswa apre kèlke lè, silvouplè, men avoka sa, rele l, yo kitan gen enfòmasyon pou yo ka kòmanse travay pou mwen touswit. Ok, fè si ke ou prepare kabann ou, si yon bagay konsa pase w. Pou ou menm ki isit plis ke 2 zan epi ou genyen apwentman ICE, konnen ke yo pa ka depòte w la pou la fasil. So, sa ke m rekòmande pou ke ou ale avèk li, ale avèk kopi I-94 ou, ou kenenpòt dosye ki moutre ke ou te andedan Ozetazini, ou te rantre Ozetazini plis ke 2 zan. I-94 ou se pi bon dokiman pou sa. Ale avèk I-94 ou epi kenenpòt aplikasyon ke ou genyen avèk USCIS, imigrasyon, pote resi aplikasyon sa yo, si ke ou apwouve, pote apwouvo sa yo. So, pou egzanp, si ke ou gen TPS, pote apwouvo TPS ou ya, si ke ou sèlman gen resi TPS, pote resi a. Pote resi azil ou, si yon fanmi file pou ou, pote resi I-130 la. Pote resi ou avèk ou pou ke ou gen dosye sa yo. So, si ofisye a kòmanse pale, ou ka just ba yo tout papye sa yo, epi y ap wè ke ou la plis ke 2 zan, epi l ap reyèlman difisil pou yo kenbe w, paske, ankò yon fwa, pou ou menm ki la plis ke 2 zan, yo pa ka depòte w konsa, paske ou gen dwa, epi youn nan dwa se pou ou ale devan yon jij, pou plede ka w devan yon jij. So sa reyèlman, reyèlman enpòtan. Epi si ke ou konnen kenenpòt moun ki gen ICE check-in appointment, silvouplè, voye videyo sa pou yo, pou yo konnen a kisa pou yo mache. Se avoka Rolandi Joseph Adolphe, si ke ou gen kenenpòt kesyon de imigrasyon, silvouplè, mande m, kou m gen tan, m ap reponn ou. Pase yon bòn nwit. Ciao.